Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a m pote yon videyo ki vrèman enteresan pou nou. Kote ke nou pral aprann anpil bagay nouvo. E se toujou yon plezi pou mwen pou m pataje des enfòmasyon k ap itil nou. Ebyen nan videyo sa, m pral montre w kòman w kapab resevwa tout konvèsasyon WhatsApp mennaj nou. Teknik sa m pral pataje avèk nou an vrèman fyab e li pa gen manti ladan. Sa vle di chak jou Bondye mete tout sa mennaj ou ap fè sou WhatsApp li a, ou di mwens tout mesaj yap voye ba li wap kapab resevwa tout. Tout odyo, tout videyo, tout imaj, tout bagay sa yo nèt ap vin jwenn nou sou telefòn ou an. Avan tou, m pa ta renmen pou nou mal itilize l paske sa ka koz anpil dlo nan zye, sa ka koz anpil relasyon kraze e se pa sa mwen ta vle. Ebyen map mande pou nou pote anpil atansyon ansanm ak sa m pral fè a yon fason pou nou kapab byen konprann. Avan tou, map di nou sa se WhatsApp Business mwen genyen anpil lòt WhatsApp. Ok, la wè yo di otantifikasyon avèk, wè la tout bagay ap mache nòmal. Sa vle di la tout bagay deja ap mache nòmal la zanmi m. Ok, epi la lè nou fin fè sa la, n ap desann anba la n ap wè sauvegarder en utilisant les données cellulaires, n ap klike men nou sou li la. Epi la n ap gade, n ap wè la inclure les vidéos, n ap klike men nou sou li la. Ok zanmi m, epi la tout bagay fini. La zanmi m, tout bagay an plas la zanmi m. Sa vle di, m te di nou sa deja nan videyo a, m pa vle nou pran sa mal. Ebyen, kòm se sa m ap fè, m sipoze pote l pou nou, ebyen mwen fè devwa mwen pote l pou nou, men m pa vle nou itilize l mal. Ebyen, mèsi paske ou te pran le swen, ou te gade videyo a jiska lafen. Mèsi tou paske ou te abòne, e mèsi paske ou pral abòne.